Salut tout moun e byenvini sou Ann Pale, yon kwonik ki sòti chak dimanch e ki pale de devlopman pèsonèl, lidèchip ak antreprenerya. Jodi a se yon plezi pou n gen avèk nou yon spesyalis nan digital marketing, Gaëtan Casséus, ki pral pale nou de youn nan rezon ki fè nou dwe itilize rezo sosyal yo pou biznis nou. Premye rezon k fè w dwe itilize rezo sosyal yo pou biznis ou, se pou w jwenn atansyon moun ou vize yo, se pou w jwenn atansyon odyans ou vize a. Menm jan Simon Sinek di l, yo dwe konnen w, apresye w, fè w konfyans, avan menm yo ka achte nan men w. Premye etap la se yo dwe konnen w. Si yo pa konnen w, yo p ap ka achte nan men w. Si odyans ou vize a pa konnen w egziste, yo p ap ka achte pwodui w la, yo p ap ka achte sèvis ou a, yo p ap ka gade kontni w yo ou kreye yo, konsome kontni w kreye yo. Donk, premye rezon k fè w dwe itilize rezo sosyal yo pou biznis ou, se pou jwenn atansyon odyans ou vize a. Pa gen moun ki fèt ki tou konn Digicel, ki tou konn gwo konpayi yo. Yo vin konn gwo konpayi yo, menm si l difisil pou pa konn gwo konpayi yo. Kidonk, sa k fè, fò w jwenn atansyon moun yo ou vize yo avan menm yo ka achte nan men w. E rezo sosyal yo ede w jwenn atansyon moun ou vize yo. An 2019, gen yon estatistik ki fèt ki moutre ke an mwayèn, moun yo pase 2 zèdtan 45 minit sou rezo sosyal yo. E nan moman kovid 19 la, tan moun pase sou rezo sosyal jounen jodi a double. Donk se youn nan rezon, se youn nan bagay ki moutre nou ke atansyon yo, atansyon odyans ou vize a, li sou rezo sosyal yo. Kounye a se ou k pou itilize rezo sosyal yo pou konekte avèk odyans ou vize a, pou fè yo konnen kisa w pot pou vann, kisa w gen nan djakout ou pou sèvi yo. Ou pa oblije, pou sèvi yon odyans, ou pa oblije gen 1 milyon followers, 500 mil followers. Menm jan Kevin Kelly di l, ou just bezwen gen 1000 vrè fan pou gen yon biznis ki rantab. On vrè fan se yon moun ki prè pou achte tout sa w pot pou vann. On vrè fan se yon moun ki la pou sipòte w. Nenpòt pwodui avèk sèvis ou ta ofri, li prè pou l achte l. Donk, rezo sosyal yo, moun ki la pou pote solisyon a pwoblèm pou yo a, yo pase tan yo sou rezo sosyal yo. Itilize rezo sosyal yo pou konekte avè yo, pou fè yo konnen, pou pot, ke w pot solisyon y ap chèche a. E ke yo ka devlope yon koneksyon emosyonèl avè w. Se sa k fè yo pral vin yon vrè fan. Donk, itilize rezo sosyal yo pou biznis ou, se yon bagay ki senp, se yon bagay ki senp, ki tou moutre w ke ki vin endispansab nan moman. Itilize rezo sosyal yo pou biznis ou vin endispansab nan moman. Donk, pa gen kesyon pou poze tèt ou ankò, pa gen dout pou konnen kisa k fè w dwe itilize rezo sosyal yo pou biznis ou. So, premye rezon k fè w dwe itilize rezo sosyal yo pou biznis ou, se pou jwenn atansyon odyans ou vize a. Paske depi yo pa konnen w, yo p ap ka achte nan men w. Fò yo konnen w egziste avan menm yo ka achte nan men w.